Oh! On sèl konpè a, pa gen de non konpè, pa gen de. Mezanmi! On sèl konpè a. Mezanmi, kòman w ye? Nou la konpè, nou la konpè. Gade, gade, gade. Bon konpè, ou leve gade dokiman. Ou leve, kòman w ye la? Bon, dokiman te mouye, ou konnen se ale nan jaden, dokiman mouye, maten bay nan jaden la, m te vrèman fatige. Konpè, depi ap chache ti bèf la, maten an la, m leve byen devan jou la, m leve ti bèf la wi. Bon, pandan w la, fò ti chita. Bon, kote ti radyo la? Kote w renmen ti mizik ou, bon? Ti radyo anndan, konpè. Bon, kote se? Ou gon choz pou mwen, konpè? Ah wi, fò nou chita, ou konnen fò nou chita pou nou pale, epi fò radyo a la tou. Pase pral gen, nou, fò nou danse tou, pase lontan nou pa danse. Pase maten an la. Ey, prese, prese. Gen bagay. Nou pral pale pase ou konnen. Bon, konpè. Ay, ou konnen. Vye tè yo prèske fin avè vye sentiron nou, nou jèn, se vre. E pou sa vre konpè, tè yo prèske fin avè sentiron nou tou konpè. Bon konpè, ou konnen nou te kòmanse pale de, m te di konsa m ap sòti fò m al lavil. Wi, ou te di m bagay konsa vre, ou te di m pral lavil. Wi, m di w m pral lavil, bon, jodi a la m vin kote w pase m pa konnen, bon mwen kilè. Bon nan semèn nan la m pral. Ou sou ale la? M sou ale. Ah konpè, konsèy m te ka ba w konpè, m pa sou pral al lavil non konpè. Bon konpè fò m ale. Fò m al lavil. Konpè, lavil sa se tè glise li ye. Bon, bon konpè bon. M pa sou pral lavil pase mwen, m pa konpè di w granm maten non konpè, nou la n ap bat mizè nou nan jaden an la, chanje ti bèf nou ansanm, sekle ansanm, fè ti bout kòd nou ansanm, ti bout maten nou ansanm. Lè w manje yon bagay, manje. Kounya la, ki kè m pral genyen pou m ap manje yon bagay m ap pran avèk konpè m lòt bò a la? Men se nèg andeyò m ye mon konpè. Nèg andeyò m ye. Ah konpè, se pou sa vre nou konnen. Nèg andeyò m ye. Nan bitasyon nou fèt la, nou pa ka griyen dan avè nou. Ah monchè. Nou bal mawon, pa gen sa ladan l. Ou bliye, ou bliye gwo pye mango 3 manman. Gwo jimo a. Se pou sa monchè konpè, nou konn sa. Se pou sa vre moun pa ka fè nou. Nou pase. Bon anvan m ale m pral limen 2 bout bal. Ah konpè m ka limen. Depi w limen la m ka gon ti kras. M pral limen 2 bout balèn nan manman jimo a epi pou nou rezoud tout bagay. Depi w limen m ka gon ti kras jete ti kleren nan pye yo la epi limen ti balèn ou la. Epi w fini m ka gon ti. Bon konpè fò nou kwè, fò nou kwè nan tèt nou epi fò nou kwè nan mistik nou. Wi pase nou konnen nou se nèg andeyò nou pase. Ah nou pa senp. M pral lavil m pap senp, m pap senp. Bon konpè, bon ou wè de tout fason, ou konnen fò n ale. Fò m ale. Ale m prale fò m vin dèyè w. M ap vin dèyè w. Ee konpè m pa ka ale. Pase fò w bò kote m. Pase w kote m ye fò. M pa ka ale konpè. Monchè. Wè ti bèf la, m pa ka kite l nan men ti eleman anba. Gade byen mon konpè. Wè, nou se ti jèn. Men nou andeyò a, nou an pwovens lan la, se kòmsi nou granmoun. Sa pou granmoun nou fin granmoun men ti bèf la. Nou granmoun, men depi wè, wè. Bon dòtre jou m ap gade yon tonton m. Li gran pase m wi. Lè li vin la bon li pi jèn pase m. Ou konprann? Sa vle di lè w ap gade figi m kòmanse fèb. Ou konprann? Sa vle di depi nou wè, depi nou desann lavil, ou mèt kwè m mon konpè, e bagay la ap lòt jan pou nou. Konpè, konpè, pwoblèm m gen la, pwoblèm, konpè, m gen la, se pwoblèm ti bèf la. M ap, ah, ti bèf la. Bon, e pa m kite, e pa m kite pòm yo nan men w. Bon ti nèg la k konn chanje bèt yo lòt bò a pou nou an, y ap toujou ka chanje yo pou ou tou. Lè, lè, paske li konnen m lè m la, li ka konnen m ka kouri dèyè, li ka rele apre, li chanje bèt yo, men depi m pa la, li kite sa. Reziyasyon, se reziyasyon, pèl lòm dayè pa konn kisa k ap vini pou nou, ki fè ide a vin nan tèt m la. Bon, de tout fason, ban m yon ti mizik, epi pou nou selebre, paske m pwale. E pa vle pliye. Woy! Ah, wi, m bouke. M bouke, mon konpè. M ap swiv ou, mon konpè. Wi, mon konpè, ou konnen. Ah, mon konpè, ou pa bezwen di. M ap swiv ou, mon konpè. Woy. Woy, woy. Konpè. Konsa menm, konsa menm, ou fin bloke kè m, mon konpè. Mon konpè. M bouke, bon, mon konpè, ou konnen. Fò m ale, m pral prepare, m gen ti bèt yo m pral chanje la. Epi depi apremidi a, m ap pase kite yo nan men w. Sa vle di pou m di w konsa m pwale. W a resevwa, konpè, w a resevwa. M pwale, m pwale, m pwale okipe kèk bagay. Konpè, depi w kite yo nan men m, w a resevwa, konpè. An bon, oke, pa gen pwoblèm non, mon konpè. Bon, m ale, m pwale. Pa gen pwoblèm non. Ok. Pase fò w ay kondi m lè m pwale wi. Non, mon konpè, m konnen m pa ka ay kondi w, pase pase gen pawòl pou nou pale. N ap pale nan wout la. Ou chonje pita vwazin nan lòt bò a. Fò nou pale. Fò nou pale, mon konpè. E bon. Enben, m ale wi. Fò m ay bouyi ti grenn bagay la pase m pa, ou konnen, m pa gen. Se sa l ye wi. Patat la? Enben, oke. Dakò. Monchè, misye fèk soti andeyò la menm, pou lè chak la. Piti a, yon piti sot andeyò la menm. Misye vin avè yon vye sant sou li. Monchè, m pa konprann misye menm non menm. Yo, mwen menm, m ap ba w manti. Mwen menm, nenpòt fason, yon nèg vini w ap fè kaka. Jan m ka efase w la, m a efase w. So, ou menm ou vin ak vye bagay nèg andeyò ou pase. Mwen m tande bagay sa, pa gen bagay sa pou nèg la vini man. M pran manch mwen m pati nan moudon zòfè a, m mele mele. Non, jis, misye m menm poze misye kesyon, misye annik di m wi, se remèt li fè kounye a avan li vini, paske li vin nan bouk la, li pa nòmal, bagay. Ban m di w, ou wè ke ti zòn sa, nou p ap kite nèg andeyò vin ban nou biyè. Nou pa ka la e nou pi chè. E nou stab nan zòn nan pou nèg ap vini, pou ap vin fè kaka nan zòn nan. Nenpòt fason, jan sa ka pase, l ap pase. Antouka, mwen pa gen anyen non, m ap annik dezevite misye pou m rete. Nou pa nan griyen dan a nèg la, n ap rete nan nou menm, nèg la ap rete nan li menm. Se ke nou pa abitye a nèg la, kote nou pral nan griyen dan avè l? Hein? Nèg la ap rete nan limit li, nou rete nan limit nou. Pa yon bagay konsa li ye, non. Nou pa resi, non, non. Apre sa, apre sa, kòman tout bagay ye? Apre sa, tout bagay anfòm pou ou? Nou pa resi, non. M swete ke sa n te pale a, pou nou òganize. An wout la toujou? Yeah. Nèg la vini di w gon nèg nan zòn nan vini epi l bay yo pwoblèm. E nou menm nan zòn nan, nou pa ka kite nèg vin ban nou pwoblèm nan zòn nan. Jan li ka pase a l ap pase, se nèg la n ap kiltive nan zòn nan, sof nou e nou pa ka ankò presyon nan men nèg la. Bagay la pa sipoze konsa. Misye, si misye konnen se li ki fè, mwen menm sof m antre lakay mwen, m pran manch mwen, m fè sa m ap fè. fè yon ti rechèch la, paske pou mwen lekòl sa ye la. Fò m fè yon ti rechèch. Hey, Rasta yo pa janm rele m pou l di m si l rive an byen. Pa chaje. Antouka, bon mwen. Ki moun sa? Alo? Wi? Se li menm wi. Wi. Kisa? Hey! Poko. Alo? Wi, alo? Hey! Bondye. Kounye a m sot ansanm avè l la mezanmi epi pou l gentan mouri kòman manman fè ye konsa hee ala vi banm mete m banm soti deyò m pa konn lè ma chanje.